Sa e Kanaran 2, Mòvann, Teryèl. Lè nou di n ap bay 500 valiz nan Kanaran 2 e 15 blòk 60 katye l ye. Sa vle di gen pase 10 000 valiz Onorab Gwo Lwa ap bay de blòk an blòk la. Ok? E konsa l ye. Avan nou kritike, aprann chache ede pèp la, sa ki pi mal pase nou, sa ki pa kapab yo. Aprann ede yo. Avan nou di yo nou pa. Men travay Gwo Lwa ka fè. Sèl Gwo Lwa. Ey madam, madam, m ap fè dezòd e ti granmoun ou yo pa gen dwa vin nan bagay timoun yo cheri. Talè majistra. Note byen, jan m te di nou pase 10 000 valiz, ok? Nou gen 15 blòk 60 katye. E konsa l ye. Nou menm nan blòk Gwo Lwa a, e peyi n ap fè nou menm. Onorab la li menm depi onorab. Wi. Sa nou Kanaran 3 la. Jan w wè m te di w talè a nou te Kanaran 2. Se konsa l ye. Ayiti 15 blòk, 60 katye. Nou gen pase 10 000 valiz la Onorab Gwo Lwa bay e nan kominote a la pou timoun yo ka al lekòl. Ok. Avanse timoun, avanse, avanse. Men e konsa li ye. Gwo Lwa kreye ede pèp, li kreye lekòl, li kreye travay pou l ede pèp lakay li a, e konsa li ye. 15 blòk 60 katye, e konsa n ap bay de blòk an blòk valiz pou timoun yo al lekòl. Onorab la ede tout paran timoun yo. La nou Kanaran 3. Kanaran 3 bò mache. Lè nou pran Teryèl, nou pran Mòvann, kisa nou itil peyi a? Kisa, ann pran egzanp, Teryèl, milyonè ekspire, Janmsotba. Hein, ou konprann? Yon seri de moun k ap kraze gouvènman. Sa se travay viv ansanm. Travay Gwo Lwa nan Kanaran 3 A. Timoun jodi, granmoun demen. Avèk Onorab Gwo Lwa, si yo pa ba, si Onorab la pa ban nou. gen edikasyon, demen si Dye vle nou p ap konn kòman pou nou konpòte nou nan sosyete a. Se gras a Onorab Golwa, jounen jodi a si nou kapab benefisye valiz, nou kapab benefisye edikasyon anndan zòn nan, se gras a Golwa. Ok. Tout moun ki pou deplase, deplase, tout moun pou deplase. Mwen ret kwè, mwen ret kwè, si chak. E pa goumen, pa goumen. Mwen ret kwè si chak milyonè eksprime te fè l menm jan a Onorab. Gen leta nan peyi a. Nou menm se Onorab Gwo Lwa nou konnen. Paske se li menm ki bati lekòl. Se li menm ki bati lopital pou pèp li a. Men ni, nan 15 blòk 60 katye, onorab la ap distribiye kaye, liv pou timoun al lekòl. Ou konprann? Tande leta ap pale anpil, ap di yo fè. Kisa nou fè pou peyi a? Sa e timoun n ap ede paran yo avanse. Sa e kòmansman an, e la an dènye la. Sa vle di nou gen plizyè lòt blòk. Nou pral bay li jan w wè nou kòmanse l la nan blòk Kanaran 2, nan non Onorab Golwa. Olye yo ban nou, olye yo ban nou yon leta, yon dirijan ki pou konprann pèp k ap pase mizè, timoun ki pa ka al lekòl yo, paran ki pa ka manje, sa k ap dòmi nan lari yo. Olye nou ede yo, nou prefere ba yo tete. Nou prefere ba yo tete pou radote sou tele, sou radyo, pou yo pale anpil, di sa yo pa konnen. Anvan w kritike, gwo lwa pa bon. Fò w ta vini avèk sa ke w fè nan peyi a. Ou konprann? Fò w vini avèk sa w fè nan peyi a. Avèk tout sa yo rezève nou. Ou konprann? E l abitye fè plis ke sa. Teriel, sispann pale Teriel. Anvan w kritike, gwo lwa pa bon. Anvan w kritike, viv ansanm pa bon. Men katye popilè yo, fò w ka di men kisa w fè pou peyi a. Kijan w ede paran, paran timoun yo, avèk timoun yo. Kisa w bati pou yo nan katye popilè yo la? Nou Kanaran 2 la, n ap bay valiz a liv e nou bay lekòl gratis pou timoun yo al lekòl. E gen manje, tout bagay. Ede pèp nan zòn nan pou paran yo ede timoun yo. M tande n ap plede monte dèyè radyo, ap vann mikwo, n ap di se nou ki vin ranje peyi a. Kot ranje peyi a ye la? Kot ranje peyi a? Pandansetan n ap kritike moun pou nou kraze geto yo, pou nou kraze katye popilè yo, epi n ap di se nou menm ki pa bon. Ok. Konbyen nan nou ki fè jès sa a Onorab Gwo Lwa ap fè a la? Men ni, Teriel. Gade byen. Teriel. Ok, CPT k ap pran pòz yo vin chanje peyi a. Morvan janm sot ba. Remèt, remèt gwo lwa sa. Morvan, janm sot ba. Remèt Kanaran sa. La nou gen 15 blòk 60 katye. Se konsa Onorab Gwo Lwa ap fè l la. De katye an katye la. Ede paran timoun yo, ba yo lajan pou yo fonksyone, voye yo lekòl, ba yo kaye ak liv pou y al pran bon jan enfòmasyon lekòl, pou yo pa leve nenpòt kòman nan sosyete a. Ou konprann? E konsa l ye la. Anvan w kritike, anvan w pale mò.